mes amours, m espere ke nou gen. Videyo sa, li pa videyo konsèy, but kanmenm, w ap jwenn kèk ti konsèy ladan. Jis ke m vin poze yon ti kesyon avèk tout Ayisyen. Tout Ayisyen, m poze kesyon sa. Jis reponn mwen nan yon kòmantè. Nou nan nenpòt 3 semèn, depi yon peyi bloke, moun ap mouri, ti jèn ap mouri, ap pran bal, ap maltrete. Mwen ta renmen konnen, èske, m poze kesyon an, poze tèt mwen li e m poze nou li tou, a tout moun k ap gade videyo sa. Èske se nou menm ki pa bon, oswa se prezidan k pa bon? Mwen menm, mwen pa fè politik. Mwen pa nan politik. Jiske m poze yon kesyon, m swete tout moun reponn mwen sensèman. Mezanmi, lè yon prezidan monte sou pouvwa la, li pa sou regle anyen, li pa vle regle anyen pou nou. Nou gen tout dwa nou, nou gen le dwa pou nou manifeste. Nou gen le dwa pou nou fè tout sa nou vle. Men, kraze, brize, pa yon dwa. Pandansetan, w ap plenyen pou lavi chè, w ap mande lavi miyò, epitou ou menm w ap kraze brize. Hein? W ap kraze brize. Ay. W ap kraze brize. Li pa bon. W ap plenyen pou lavi ki chè, w ap mande yon ti amelyorasyon. Epi ou menm, ti sa malerèz te goumen, paran te kite pou yo, yo konstwi. Ti sa jèn parèy ou, yo jwenn chans, yo jwenn yon bout visa, yo jwenn paran yo ba yo yon bout rezidans, yo pati. Y ap travay 24 sou 24, y ap travay 7 sur 7, y ap travay di pou yo antre nan peyi yo, pou yo envesti. Nou menm, pandansetan nou montre ke n ap manifeste pou byen, n ap manifeste pou n mande lavi miyò, epi nou menm, n ap kraze brize sa yon lòt redi konstwi. Sa yon lòt deja genyen ke tout espwa fanmi l se sou li li ye. Li pa bon. Mezanmi, m pa gen anpil pou m di. Men antanke yon jèn, m gen repiyans. M santi m about, m santi m bouke. Pandan 3 semèn la, gradyasyon m sou wout pou m gradye. M ap gradye 19 oktòb. M pa ka swiv repetisyon. M gentan pèdi 3 ou 2 repetisyon la. Tandiske nou pa ka fè gradyasyon konsa san ke nou pa fè repetisyon. E anplis, m t ap gradye depi 5 oktòb. Nan pèdi semèn lekòl, nan chita pa al lekòl, tanzantan direktè ap avanse, tanzantan direktè ap avanse dat. Tanzantan direktè ap avanse, tanzantan direktè ap avanse dat, li vin a, rive nou konkli pou 19 oktòb. Men nou pa ka al nan repetisyon, rezon peyi bloke, pa gen machin. Peyi bloke. Jodi a w tande n ap goumen pou gaz, demen w tande n ap mande, n ap goumen pou lavi chè. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, èske se prezidan yo ki pase yo ki pa bon, oswa se nou menm Ayisyen ki pwoblèm nan? Nou gen tout dwa nou. Dwa nou nan 2 pla men nou. Pou nou rele anmwey, pou nou bloke lari, pou nou kraze brize. Men mezanmi, sa ti jèn redi konstwi, sa paran rantre nan sòl bay pitit yo pou yo peye inivèsite, timoun nan pa deside peye inivèsite, li deside envesti l yon kote. Sispann kraze l. Lè yon ti jèn ap redi travay, fè jounen travay san manje, san bwè, dèfwa al travay a pye, dèfwa sot travay a pye, pou l peye ti sòl, epi pou l chache yon lavi miyò, pou l konstwi yon bagay. Epi nou menm pandan n ap manifeste, nou vini nou antre anndan, nou kraze, nou brize. Epi sa k vin pase? Li menm li vin fè bak. Chak grenn Ayisyen ki fè bak, chak grenn Ayisyen ki fè yon bak, Ayiti fè bak tou. Chak bagay Ayiti te konstwi, kraze, Ayiti fè bak. Mwen m ap mande moun k ap kraze brize yo, èske nou reflechi menm yon jou nou poze tèt nou kesyon, why? M gen tout dwa m pou m manifeste. Anpil Ayisyen nou wè ki pa nan manifestasyon se pa volonte yo pa gen, se pa grangou yo pa grangou, se pa plenyen yo pa plenyen pou lavi chè nan tou. Konn poukisa pou yo pa ale? Paske manifestasyon Ayiti, Se lanmò. Si w al nan manifestasyon ou retounen vivan, fè siy de la kwa. Manifestasyon Ayiti se lanmò. Mwen menm tou te gen dwa gon manifestasyon m ale paske mwen menm tou mwen nan grangou, mwen nan mizè. M te ka leve m al revandike. Sa k fè m pa fè l? Kisa k fè m pa fè l? Paske m pè. Paske m ka pran yon bal. M ap viv ansanm avèk yon perèz timoun. Talè a m kanpe sou do lakay la m tande tire jis byen lwen m oblije desann paske m pa konn kote yon bal mawon ap soti pou l pran m. Si m mouri m ap mouri pou de tou je m. Imajine w lekòl, yo konstwi lekòl, yo konstwi lekòl, nou vini nou kraze brize, timoun pa ka al lekòl, yon ane lekòl kòmanse, yon ane lekòl kòmanse, timoun yo pa ka al lekòl. Timoun pa ka al lekòl yo oblije chita. Paran ki potko genyen posibilite pou yo voye timoun nan lekòl, ki t ap tann li fon ti bwas, li oblije vin chita. Kounye a timoun nan ap vin pèdi plis jou lekòl. L ap vin pèdi plis jou lekòl paske peyi bloke, paran pa ka al bwase, paran pa ka al vann ti bagay li bò lari a pou l fè kòb pou l achte ti valiz, pou l fè kòb li antre lekòl la. Kounye a lè n vin deside bay peyi a yon chans, lè sa. Yo menm, timoun nan ap vin fè plis tan chita. Mezanmi, nou gen pitit tou. Si nou te gen moun k ap kraze brize yo avè nou m ap pale. Si nou te gen, nou pa t ap janm asepte yon moun ap kraze brize. Chak grenn Ayisyen ki fè yon bak, mwen menm se sa m wè, m pa konn si tout moun wè l menm jan avè m. Chak grenn Ayisyen ki fè yon bak, chak grenn Ayisyen ki te posede yon bagay, ki detwi nan manifestasyon, Ayiti fè bak. N ap malad, nou fè tout kalte maladi. Imajine w, nou boule kawotchou nan tout lari. Nou gen rezon n. Men lè yon moun sou moto ap pran pousyè kawotchou sa yo, ap respire yo, moun sa pa fouti pa malad. Maladi sèlman k ap tiye nou. Moun ap mal manje, epi tou, anfen. Èske se nou ki pa bon oswa se prezidan an ki pa bon? Mwen menm daprè mwen, mwen menm sa poko janm rive m nan vi m pou m vote. Daprè mwen, mwen menm, sa m wè Ayisyen te ka fè. Panse sou chwa nou kounya. Pa kite ti 1000 goud pran tèt nou. M vin wè l enpe raz. Jodi an, N ap rele viv, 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 e li m vle, e li m vle, e se si si n pa ban mwen l m ap dis m ap dat, n ap kraze brize, n ap kraze lari, timoun pa ka al lekòl paske n mande yon moun se moun nan pou yo ba nou. Oke moun nou an nou te mande a yo ba nou l, li nan de pla men nou, yo ba nou l. Nan 1 an, nan 2 zan, m pa vle l, m pa vle l, ban m yon lòt, m pa vle l, se sesi, se sela, se se lòt bò. Menm lè prezidan nou an te rete 3 zan. Nou wè prezidan pap demisyone. Sa pou n fè? Sispann, sispann detounen menm nou menm ankò. Pandansetan, nou vle yon ti amelyorasyon, se lè sa nou menm nou wè n ap fè bak. Oke, sa pou n fè? Di tèt nou bon, fè yon reyinyon. Mesye nou pap kraze brize ankò. Mesye nou pap detwi ankò. Ann bay timoun yo chans pou y al lekòl. Se timoun sa yo demen si Dye vle k pral itil nou yon bagay lè nou pa kapab. Se menm timoun sa yo k pral revòlte pou nou lè nou febli. Ann bay timoun yo chans pou y al lekòl paske nou wè prezidan pa deside demisyone. Nou menm kounya n ap eseye aprann fè chwa. N ap eseye pran tan nou, pran san nou pou nou konn kiyès nou ye. Nou p ap kite ti 1000 goud detounen nou. Nou p ap kite ti 1000 goud, nou p ap kite ti 1000 goud achte nou. Ok. Kounya lè prezidan sa fin ale, lè n ap vote, konn kòman pou n vote. Men kòman n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè pou nou gon bon prezidan. M fè prè de 2 semèn chita anndan kay, m pè pran lari, poutèt kisa? Manifestasyon, kraze brize, timoun pa ka al lekòl. Why? Timoun pa ka al lekòl. Sè lè nou ti jan bagay mwen. Timoun pa ka al lekòl, sa l ye, peyi a bloke. Definitivman nou bloke peyi a. Definitivman peyi a pap fè yon pa an avan. Nou bezwen peyi a avanse. Reflechi sou chwa nou. Konn ki chwa n ap fè. Mezanmi bay Ayiti yon chans. Bay Ayiti yon chans. Aktivite tout moun kanpe. Moun pa ka al travay. Lè yon malere leve, li te gen espwa nan 15 oktòb li t ap touche, epi l fè tout semèn sa yo l pa al travay. Yo p ap peye yo jou travay la yo pèdi. Kounye a, ti plan timoun yo te dwe, yo te gentan bay espwa, Kounye a sa k vin pase? Moun sa yo vin oblije pa ka jwenn kòb. E ti malerèz ki fè sòl yo. Sòl ap monte sou yo. Nou gen rezon nou. Men nou wè moun nan pa vle demisyone. Bay tèt nou yon direksyon. Di ok ou pap chwazi vote yon moun konsa. Panse a ti malerèz yo ki dwe sòl. Ki gen sòl pou yo peye chak jou. Kòman yo pral fè peye l? Kote yo pral pase? Panse avèk tèt nou nou menm, panse a paran nou nou menm. Pa gen moun ki enpeche nou manifeste pou byen nou, pa gen okenn moun ki enpeche nou mande prezidan pouvwa. Pa gen pèsòn moun. Men lè n ap fè l, gade chak manifestasyon yon jèn mouri, y ap ekspoze l sou Facebook. Kòman paran l santi l? Tout moun k ap rele aba yo, tout moun k ap rele aba yo, moun sa yo nan grangou vre, yo gen pwoblèm, yo pa ka peye lekòl pitit yo. Men mezanmi panse a timoun ki bezwen al lekòl yo. Si n pa kite timoun ki bezwen al lekòl yo al lekòl, kòman demen si Dye ve peyi ap fè yon gwo amelyorasyon? Mezanmi. M pa di moun vin joure m non anba ti videyo a. Tout moun gen rezon yo. Prezidan pa vle demisyone. Li gen rezon l. Ok? Il y a des choses qui sont très personnelles. Prezidan gen rezon l. Nou menm n ap manifeste, tout Ayisyen parèy nou wè nou gen rezon nou. Men lè nou rantre, m te tande yon bagay ki te pase Jakmèl, bon, m se fanm Jakmèl men li pa t fè m byen ditou. Lè nou rantre, n ap boule lekòl, n ap kraze brize, se bak n ap fè. E nou vin bay dyaspora yo degoutans pou yo pa vin envesti nan peyi yo. Si tout dyaspora chita y ap plen kanè yo lajan kote yo ye yo pa envesti nan peyi a. N ap vin rive yon moman n ap soti san anyen. Gen de bagay n ap bezwen se blan k ap fabrike yo voye pou nou e n pral achte yo tèt nèg. M se yon jèn. M gen 23 zan. Jodi a m deside pale malgre m konnen li se yon gwo danje. Mwen mande nou, please, bay peyi a yon chans. Pa fè manifestasyon, pa kraze brize, pa fè prezidan ale. Fè l, li pa prale. Pa fè l pa vle di nou son lach. Ok, bay tèt nou yon prensip. Lè n ap vote, n ap konn kiyès pou nou vote. Dayè, m pa kont pèsonn, m pa kont ni prezidan paske l pa vle demisyone, m pa kont ni manifestan yo. Men mwen kont moun k ap kraze brize, moun k ap detwi sa lòt redi konstwi, sa lòt pase mizè pou yo fè. Moun k ap detwi tout sa moun nan fin mete tout san l, tout sanfwa ladan, tout vivwa ladan pou l kreye, pou l fè. Epi ou menm ou vin ou detwi l. Kote moun nan ye lòt bò a santi l pran kout kouto. Lè sa l ap vin pa anvi envesti nan peyi l. L ap vin anvi, l ap vin pa anvi rantre nan peyi l ankò. Lè sa nou menm n ap vin soti san anyen. Tout jèn yon sèl bagay ki nan tèt yo se wè yo anndan yon avyon. Men mezanmi peyi a t ap san sans. Li pa t ap fè sans. M se yon jèn aktris k ap evolye. But, m te fè ti videyo sa pou m te pale nou de sitiyasyon peyi a. Tout moun gen telefòn, tout moun wè sa k ap pase nan peyi a. Timoun yo mande yon chans, timoun yo bezwen al lekòl. Panse sou chwa nou. Panse ki, panse de chwa n ap fè kounya. Panse di kèt, kite yon 1000 goud achte m jodi a. M ap manje 1000 goud lan, pa respè figi nou, m ap watè l. Men, si m panse m fè yon bon chwa, m ap fè 5 an, m ap byen viv, m pa di a 100 pou 100, men m ap fè 5 an, omwen m ap ka manje, m ap ka travay. M renmen nou anpil. M ap tann tout opinyon tout moun anba kòmantè sa. M ap tann opinyon tout moun. M renmen nou anpil mezanmi. Panse sou chwa nou. Panse de kisa n vle fè ak kisa n pa vle fè e panse ansanm avèk Ayiti cheri nou an ki fin detwi. Chache foto palè an 2003 pou nou wè. Chache de seri de bagay, di bon, m p ap kraze brize, m p ap detwi sa jèn kreye deja. Lè w vini, ou fè yon manifestasyon epi ou antre, ou bwote mezi sa yon lòt redi konstwi, redi fè. Epi ou fin pran l, ou fin, chak moun pase ou pran yon bagay, epi moun sa li menm li vin gen degou pou peyi, li vin gen degoutans pou peyi. Sa l ap fè? Li p ap konstwi ladan ankò. Ou menm lè w bezwen w p ap jwenn li. Bon, men yon bagay ki te fè m mal ankò. On otèl, ok, on otèl, an palan de Oasis, m ap gade m wè dife. M ap gade m wè dife ki nan machin, machin se pwent pwent, machin ki gen alam yo, pwent pwent. Dife mezanmi yo mete nan tout machin sa yo boule mezi machin ki anndan mezanmi. Dyaspora ki sot lòt bò vini ki lwe on machin. Se li menm ki fè prezidan ap aji konsa. ki fin redi ak ti kòb travay li, l achte yon machin, li wè jan sitiyasyon peyi a ye, li strese, li deside al pran yon ti detant nan Oasis. E li menm ki koz prezidan fè sa? W ap manifeste w oblije boule yon machin, machin nou, tout machin nou boule yo, machin prezidan yo ye? Machin prezidan yo ye? Tout biznis nou kraze n kraze brize, biznis prezidan yo ye? Oh my God! Èske nou pa panse dèfwa? Èske menm youn nan nou pa panse? Pou n di non, pa boule, s on jèn parèy nou ki redi k achte l, s on jèn parèy nou k ap goumen a lavi a, li nan lavi di a tou. Gen de pafwa w wè moun nan gen machin nan anba dèyè l, li gen sèl 1000 goud, l oblije met gaz ladan l, li rete san manje dèfwa. Kote l al prale a l pa ka pran l a pye. Mezanmi please, m priye nou an gras. Panse, panse sou chwa n ap fè. E panse lè n ap manifeste gen de bagay pou nou fè, gen de bagay pou nou pa fè. Mwen menm m pa asepte yo pale okenn manifestan mal. Men nou menm tou, manifeste avèk prensip, manifeste nou vle chanjman, manifeste pou sa. Men pa manifeste pou n kraze brize, pa manifeste pou n boule machin moun. Machin nou boule yo pa machin prezidan yo ye. Kay ki pran dife yo pa kay prezidan yo ye. Jezi. Antouka, m ap tann kòmantè yo e se vrèman di. Sa me donne à penser paske vrèman vre m pa anvi ret Ayiti.